Kounya sa Aldo gen la? Sa fè m konsa la? Kounya a kat sa Aldo gen wi moun yo. Non mesye, e sa l fè m? Na di de moun sa, youn ap touye lòt kanmenm. E sa l fè m, pa gen pwoblèm. Wè jodi a menm, wè jodi a, yo, ap antre la menm. Sa w fè? Yo, sa k pase, sa w genyen menm? Yo menn, wè jodi a menm. Bat kò sa pa pou ou menn, wè jodi a menm. Pa ban manti menn. Jodi a menn, mwen menm, mwen menm ki di w sa, mwen menm ki di w sa menn. Wè jodi a menn. M ap plimen l menn. M ap plimen l byen plimen menn. Gade, gade, gade pwa menn. Wè, se vre li ye. Fache li ye. Fache vre li ye. Ou konnen tan m di w fache, m fache menn. M ap plimen l byen plimen, frè. Yo, m ap pase dèyè kay la avè l menn. M ap plimen byen plimen menn. Apre sa, m ap rele w vin ede m plimen l menn. Konsa m di w ap ka ede m menn. Konsa menn. Apre sa, m antre nan kizin avè l menn. Ou konprann? M ap antre nan kizin nan, m chofe dlo menn. Epi m kwit poul la, m bouyi m manje menn. Sa misye ap di la? M pase Katiana. M pase Katiana. Katiana, ke poul ou konnen li te ye? M nan kanmenm la menn. Katiana ou vle plimen?